Bon, kòman nou ye, frè m avèk sè m yo? M adrese avèk nou. Nou rive nan moman kote ke tout rèv ke nou te fè pandan ane a, tout bagay anpil Ayisyen t ap di nou ke te genyen amnisti ki t ap bay, ke te gen yon dènye chans ki ap rive, gen anpil moun, yon dosye ke yo te ka voye nan imigrasyon, yon bagay ke yo te ka fè. Gen anpil enfliyansè sou rezo yo ki di moun yo non, pa fè anyen paske anvan Biden kite, Biden ap bay moun amnisti, Biden ap fè sesi, ap fè sela. Gen anpil moun ki ta dwe ranpli pou azil, pou asire sekirite yo oubyen pou asire prezans yo Ozetazini pandan y ap batay pou kapab jistifye prezans yo isi. Gen anpil moun ki di yo pou yo pa ranpli, pou yo, si yo ranpli, y ap, tout chans pou yo ta resevwa amnisti l ape ekate. Gen anpil moun ki nan kominote nou yo ki vrèman bay moun yo vye konsèy. E malerezman, anpil Ayisyen tande konsèy yo. Gen anpil moun ki vrèman pa konnen dinamik, pwofondè pwoblèm imigrasyon Ozetazini, ki bay moun yo konsèy, e vye konsèy. E moun yo pran nan konsèy sa yo. Kounye a, malerezman, nou rive nan pwen kote ke nou kapab wè konsèy sa yo, yo pa mache. Gen anpil avoka ayisyen, bon avoka ke mwen gade, ki avoka tout bon vre, ki t al lekòl, ki avoka, men yo toujou ret ayisyen. Se bagay lajan ki plis enterese yo. Yon seri de moun, yo pa gen etik avoka tout bon vre. Yo bay kliyan yo vye konsèy. Yo fè yo fè yon seri de papye, yo fè yo fè rantre nan yon seri de bagay ki vrèman pa ede yo pou yo avanse. Kounye a la, tande byen, wi. Anpil nan avoka sa yo m ap swiv yo, m ap gade, e sa yo ap, piblisite y ap fè kounye a la, se pou nou ale Kanada, y ap fè piblisite pou nou ale Meksik. Mwen menm, si m t ap ba nou konsèy, m ta di nou pou nou kontinye, pou nou kontinye lite. I mean, Ayisyen an li menm, li pase yon pakèt mizè. Fò w gade Ayisyen, yon Ayisyen, pandan 5 an ki sot pase la, yon Ayisyen ki soti Ayiti, ki ale swa Brezil oubyen Chili. Ayisyen an gentan fè 2, 3 zan Brezil oubyen Chili. Gentan genyen yon mòd de vi, yon jan de vi, yon fason pou yo avanse nan Brezil oubyen Chili avèk lavi yo. Yo vann tout sa yo te genyen, yo te deja vann tout sa yo te genyen an Ayiti. Kounye a, yo vin fè yon ti avanse Chili oubyen Brezil, yo vann tout bagay yo te genyen an Chili avèk Brezil, yo depanse tout lajan yo. Kounye a menm, yo pran wout la. Kounye a, yo rantre Ozetazini, kounye a menm pou ap di yo pou yo retounen ankò. I mean, se kòmsi se yon pèd total. M panse mwen menm, si m t ap ba nou yon konsèy, pou nou menm ki pa t fè azil yo, li difisil anpil, m pa konn kisa m ta di nou. Kounye a, nou pral kontinye gade kòman avanse sa yo pral ye, kòman atak yo pral ye. Men moun ki pa gen azil yo, l ap pi difisil pou yo, paske vrèman vre, si yon nèg vini, li elimine TPS, li elimine I-94, li elimine tout lòt bagay ki fè yon moun sanse gen yon estati legal Ozetazini, epitou ou pa genyen yon azil ke w ap tann, ou pa gen yon entèvyou ke w ap tann, ou pa gen yon jij pou w al wè, e lè w al wè yon jij, ou pa gen azil pou w di l, men yon dosye azil ke mwen vle defann, ebyen, kounye a, ou sanse pa gen okenn. rekou, ou pa gen okenn bagay, ou pa gen okenn zam nan men w pou w batay. M ta pale de avoka sa yo. Kounye a, nou plis, m sanse, m ta di nou, m ta priye ke nou aprann. Nou aprann ase pandan 2 zan k pase yo la. Nou aprann ase nan bouch yon seri de raketè ki sou rezo a, ki ap di nou yon seri de bagay pou nou fè. E raketè sa yo vin fè tranzisyon kounye a la. Gen avoka ladan yo tou, gen sa ki bon avoka ou kwè m t ap di talè a la. Men gen bon raketè, vòlè, ki di nou yon seri de bagay pou nou fè. Men kounye a la, y ap vann nou tikè pou nou ale Meksik. Mwen, Meksik, se la m te vle antre. Se dènye kote m ta di nou pou nou vrèman ale. Paske si Trump t ap bay pwoblèm a Ayisyen k ap, oubyen, lè m ap pale avèk Ayisyen, m ap pale avèk Ayisyen, men m pale avèk e tout migran yo nèt an jeneral. Si w moun Ozetazini kounye a la, ou di se Meksik ou pral abite. Ok, but nan zye Trump, ou toujou se yon menas ke l ye. E gen menm bagay k ap pale ke Trump pral, si gouvènman meksiken an, se ba yo lajan, paske li gentan pale de yon bagay tarif, si bagay tarif la, li gen dwa jwe, paske se nèg sa li menm se negosyasyon l ap fè. Si l di, ey, li di Meksik avèk Kanada, li pale de tarif. Li gen dwa itilize bagay tarif la kòm yon mwayen pou li fè demach li, pou li fè negosyasyon li, pou li fè bagay diplomatik li, pou li fè yon seri de bagay. Li gen dwa di, depi se migran ke w genyen nan peyi w, mwen menm, pandan mwen menm m ap depòte yo la, depi se migran ki genyen nan peyi w, ou dwe depòte yo tou. Si w pa depòte yo, kounye a pou yo kontinye rete yon menas pou Lèzetazini, ebyen, m ap aplike tarif la. M ap ba w pwoblèm. M ap sesi, m ap sela. Misye ka fè bagay sa yo. Sa vle di ke, mwen menm, mwen anpil Ayisyen ap di, ah, gade jan bagay la ye la, m ap oblije reziye mwen, m pral retounen Meksik. Non, e dènye kote pou ta ale. Menm si yon Ayisyen ta vrèman vle depòte pwòp tèt pa yo, ke mwen menm mwen pa konseye, se Meksiko, se Chili oubyen Brezil pou ta retounen. Ok, si m nan erè, n a di m nan erè. Men mwen m eksplike nou ki rezon ki fè Meksik li menm, se pa kote pou nou ta retounen, paske Meksik se yon kote, premyèman, ki gen yon kesyon de gang avèk katèl ki ekstrèmeman danjere. Se pa yon kote ke nou ta dwe retounen al di ke nou pral abite la. Si nou deja la, nou la. Men si w Ozetazini kounye a w di w ap retounen, ou prale o Meksik, ou pral abite Meksik, sa se vrèman se yon desizyon esansyèlman tèt anba ke w ta fè, ke w ta pran. Ok? Donk se sa mwen menm mwen panse. Paske si w vle avanse avèk lavi w, san w pa gen laperèz de okenn bagay, se kote sa yo ki te deja aksepte nou, ki te anbrase nou byen pwòp, san pwoblèm, Chili avèk Brezil, byen ke nou fè yo anpil mal, m pa konn kòman yo pral reyaji si nou ta vle retounen al laba. Tout bagay sa yo m pa konnen, men an jeneral, m ap panse, m ap priye avèk nou, n a gade kòman bagay yo a ye. Men mwen, pou kounye a la, premyèman, depòte pwòp tèt nou, li pa fè sans. Li pa gen okenn lojik ladan li. E retounen Meksik, pou rezon ke m sot site la yo, li pa yon bon chwa. Ke Bondye beni nou, ke li ede nou konprann sa m te pataje avèk nou an. Ke sa m te pataje avèk nou an, li ede nou, nou menm tou nou fè dè zide degaje nan tèt nou pou nou kapab gen yon opinyon pa nou tou. Ke Bondye beni chak grenn nan nou.